Bonswa, kèlkeswa kote nou ye, bonjou, m salye nou, se yon plezi pou mwen avèk nou la. Donk, nenpòt moun ki enterese nan sa ki gen pou wè avèk biznis, m pote yon si bèl videyo pou ou. Pa bliye, gade videyo sa, w ap aprann anpil bagay, menm jan m te aprann anpil bagay. E aprè pa bliye, pataje l e kite yon like pou videyo a. Bon mesye, nou genlè egare. Pa bliye m se patwon an, epi nou tout nèt nou dwe fè sa ke m mande nou fè. Se vre mesye, ou se patwon an. Kisa w di? Mwen di wi, mesye, ou se patwon an. Ou te di sa san okenn ezitasyon. Se vre. Se sa k fè jodi a m ta renmen pataje yon bagay avè w. Kisa l ye, Noubi? Se yon lèt de rezinyasyon. Vrèman, Noubi, ou pa vle travay la ankò? Se yon gran erè w ap fè, wi, si w pa vle travay la. Men antanke yon nouvo anplwaye, fason mwen ap kondi nou se yon bagay ki konsène m. Epi si sa pa ta deranje w, anvan m deplase m ta renmen ba ou yon konsèy. Kisa w panse w ka ansenye m? M pa ka tann, monchè. Degaje w, m pa gen tan. Ebyen, mesye, m pa panse ou move, men m kapab wè nan jan w ye an, ou pèdi. M panse w te yon dirijan, men kounye a ou se yon patwon. Ki diferans ki genyen de yon patwon avèk. Ebyen, nou kapab wè yon moun ki se yon patwon, li wè tèt li, e nou kapab wè yon lidè se yon moun ki wè enterè lòt moun. Nou kapab wè yon patwon se yon moun k ap kondi pa ògèy, nou kapab wè yon moun ki dirijan se yon moun ki kapab wè yon lidè li kapab mande, li kap, ebyen, patwon li menm li kòmande. Ebyen, nou kapab wè patwon an li menm li pase lòd, ebyen, nou kapab wè patwon, dirijan li menm li di ann ale, li lonje men l, li met men l nan pat la. Ebyen, dirijan li menm li konsidere opinyon lòt moun, ebyen, patwon li menm sa l di, a, sa pa deranje m monchè. Ebyen, patwon jete w, epi dirijan li menm sa l fè, l lonje men ba ou. Ebyen, nou kapab wè patwon li abize moun, li itilize moun. Ebyen, dirijan li menm, li kondwi w, li ede w grandi, li gad sa k bon nan ou pou l kapab pèmèt ou ale. Epi li menm, menm jan li ap resevwa enspirasyon, ebyen, patwon li menm sa l fè, se manipile l manipile moun. Li fè gwo bri nan tèt moun, jete w. Ebyen, kisa dirijan an fè li menm? Li lonje men ba ou pou l kapab ede w. Se yon moun ki gen konpasyon. Se yon moun ki konnen ke kominote a li vini avan, pandan ke patwon an li menm, li panse kilti w se nan manje yo gout sèlman. Mesye, jodi a m ta renmen w poze tèt ou kesyon sa. Èske w te janm konn kisa sa vle di yon vrè lidè? Ke se swa yon lidè relijye, yon lidè kominotè, oubyen nenpòt lòt lidè ke l ta kapab ye? Ou pa wè sa? Yon bon dirijan se yon moun ki wè sa ke l ta dwe, se yon moun ki konn kisa tach li vle di tout bon vre. Men yon patwon, se yon moun ki yon ti kras restren, ki limite tèt li an kèlke sòt. Yon antreprenè gen yon gran responsabilite. Mwen kwè sèl sa k ka sove lemond se wè tout moun, enterè tout moun. Se pa yon afè de politisyen, se pa yon afè de gouvènman, se pa yon afè de relijye. Nou tout, nou dwe fè sa. Yon bon antreprenè, yon bon biznisman, se yon lidè ki wè pwofi non sèlman tèt li, li wè pwofi lòt moun tou, li wè enterè tout moun nèt. Ebyen mesye, e si tout fwa se fason sa, si w ta fè l nan otre, nan, si w ta fè l otreman ke w di pa ògèy, m p ap ba w manti. Ou ka nenpòt lòt bagay, men w pa ka, ou ka yon patwon, men w p ap janm yon bon dirijan, yon bon lidè. Èske w panse sa fè sans? Nou tout nou la pou nou travay pou lemond, yon sèl rèv. E pa pou nou peye chèk sèlman, nou la pou nou ekstraòdinè, sansasyonèl. E pa pou nou fè tranzaksyon sèlman. Se yon afè de transfòmasyon tou. Ebyen nou tout nou dwe konnen n ap jwenn yon pwofi se lè nou tout nou gen yon, nou fòme yon komite e pandan nou fè yon retou an entansyon pou nou kapab e sousye de tout moun. Ebyen sèl mwayen ke w kapab e venk obstak ou yo se kondi tèt ou etanke yon bon lidè. Tande, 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 kijan ke w fè konnen tout bagay sa yo de biznis mesye? Ou di, a, ou di tout bagay, ou mete nou tout, ou pa t pale pou tèt ou sèlman. Ebyen mesye, m te ba w manti. M bon anplwaye w tande mesye. Kiyès ou ye? E ou menm ki anplwaye m tande. Mwen menm se PDG konpayi sa a. Ou dwe aprann anpil bagay demen. M ta renmen premye bagay pou m rankontre w demen nan reyinyon n ap genyen demen maten an. Pa bliye si w renmen l mezanmi, fè l mache pou mwen pandan w ap pataje l epi kite yon like. Mèsi.